Se pou Pòtoprens repare pou l tounen rele la belle les Antilles. Pou Petyonvil rele le Petyonvil dè wa jan l te ye a. Mwen, mwen di w, nenpòt moun parye avè m, gon lè, w ap pran yon lajan, w mete l yon kabare, w ap pwonmennen l nan Pòtoprens. W ap mande, pa gen moun ki gen grenn bandi pou vann? Pa gen moun ki gen grenn bandi pou vann? Tanpri, nou fè m jwenn yon grenn bandi, m ap peye l 10 000 dola, ewo, ou p ap jwenn. Wè, e mwen k di l. Ou panse sa, men? Ou panse yon lè Pòtoprens p ap gen bandi ankò menm? Non! P ap gen. Sa vle di Ayiti. Sa k pa mouri yo, se pou yo met zam nan atè yo konvèti. Ok. Wè. Si w ta prezidan la menn, kisa w t ap fè an premye? Si m ta prezidan? Yeah. Sa pa bezwen bagay si m ta prezidan. Sa pa gen, pa poze m kesyon sa. Ou konprann? Paske si pou m ta prezidan, sa pou m ta fè a, m pa prezidan. M pa bezwen di w kisa pou m ta fè. Non? Kesyon sa, se mesye politisyen yo ki bezwen pouvwa, yo bezwen manmèl bèf pou yo tete, kounye a tout pake bèf yo, y ap tann pouvwa pou y al tete. Ok. Mwen plas prezidan, pa plas mwen, m pa bezwen di w kisa m ta fè. Paske mwen menm, si pou m ta di w kisa m ta fè a, se si m konnen m t ap prezidan. Paske sa m ta fè a, se lan kè m li ye. Ok. Se lan lespri m li ye. Se lan imaj mwen li ye. Paske mwen menm, si m ta prezidan, sa m t ap fè a mwen menm, se yon sèl prezidan k pou ta kanpe anfas mwen, aprè m. Tankou kiyès? Tankou Jean-Claude Duvalier. Tankou Jean Bertrand Aristide. Ok. Kisa w t ap fè konsa? Di yon bagay ou t ap fè menn. Kisa m t ap fè? M t ap mete peyi a lan ray li. M konnen jan peyi a te ye. M konnen jan peyi a ye, pa gen moun ki ta kab. Peyi Dayiti pa gen moun ki ka pale m de peyi a. Dabò m se timoun ki fèt sou Jean-Claude Duvalier. M konnen lè peyi a te dous. Kisa? M konnen lè peyi a te dous. Paske m sonje gen yon lè m sot Okay, m rive a 9 è, lè estasyon, lè sa estasyon an te Kwabosal. M annik pran valiz mwen, mwen met sou do m, m ap moute Petyonvil. Enben, pou sot Kwabosal, pou m moute Petyonvil. Pase bò Teleko? Dèlma 95. M pase lan Gravyasyon nèt. M pa bò Teleko. Avyasyon? Si tèlman m alèz, lari a se pou mwen. M annik pran machin mwen, m annik pase bò Sen Jozèf. Ya. M pase bò Sen Jozèf, m soti bò mache Ipolit. Bò mache Ipolit. Ki mache Ipolit sa, monchè? Mache Ipolit la t ko la.